Ok, frè m avèk sè m yo, kòman chak grenn nan nou ye? Se priyè mwen pou tout bagay byen pou nou. Jodi a la, m te poze nou yon kesyon pou m gade kòman nou ye. M te poze nou yon kesyon pou m gade kòman lavi a ye kote nou ye a. Gen anpil nan nou ki reponn e nou reponn avèk yon amètim, nou reponn avèk yon tèt fè mal. Gen anpil nan nou ki di nou strese. Nou pa bezwen strese. Pou nou menm ki kretyen yo, antwòt menm yon kretyen pa ta dwe ap viv nan strès. Yon kretyen ta dwe lage tout bagay yo nan men Bondye, paske tout espwa nou, tout konfyans nou, se nan Bondye ke l ye. Kounye a, si yon moun pa kretyen, ok, kounye a la, pa bezwen strese non plis, paske ou ta dwe gade, gen de bagay ke w gen kontwòl li, gen de bagay ou pa gen kontwòl li. Kit ou kretyen, kit ou pa kretyen, pa gen bagay kite strès ap manje nou. Li pa fè okenn sans. E mwen, mwen vin aprann sa. E se leson sa a ke mwen, mwen tire nan lavi sa a ke m ap pataje avèk nou. Pa gen rezon pou n ap kite strès anvayi nou, ok? Donk, gen kèk bagay m pral pataje avèk nou. Se pa nan espri pou fè tèt nou cho, se pa nan espri pou vin ba nou tèt fè mal, antwòt menm se nan lespri pou ankouraje nou. Plis konesans ke nou genyen de sa k ap pase, se plis ede l ap ede nou, nou menm, pou nou kapab fè pran yon desizyon. Dans le passé, nou koute yon seri de moun ki ap ba nou sa nou ta renmen tande. Vwala ke yo pa t ap ba nou verite, men nou te kontan nan moman sa a. Mwen m pa ta renmen ap fè nou kontan jis pou granmesi. Mwen m ta renmen edike nou, enfòme nou, m ta renmen nou pran lavi nou an chaj nan sans ki gen a wè avèk imigrasyon Ozetazini. Pou jan m wè bagay yo ap mache la, nou ap genyen, nou pa pèdi. So, nou pa gen rezon pou n ap bay tèt nou pwoblèm. Pou moun ki pa t ranpli pou azil yo, kounye a, nou menm, nou nan priyorite pou nou vrèman pran yon avoka pou moun ki pa t ranpli azil. Paske nou vin nan yon peyi esansyèlman se azil nou vin mande. E si nou pa ranpli pou azil, mezanmi, kisa nou di gouvènman an pou yo fè avèk nou? Ni Biden, ni Trump ke nou sou li kounye a la. Fòk nou panse avèk sa. Fòk nou menm ki pa t ranpli pou azil, nou esansyèlman nou dwe konsilte yon avoka pou nou gade kisa nou dwe fè, paske si sitiyasyon an rete jan l ye la, nou pral vini kategori moun ke apre kriminèl yo. Kounye a yo di se kriminèl ke yo ap kouri dèyè. Men apre kriminèl yo, se kategori moun ki pa gen rezon, si w pa gen yon bagay kèlkonk w ap tann, ok, yo deja elimine TPS. E pa kite okenn moun k ap di w wi nèg yo pral renouvle te. Kounye a, si kounye a la, Ayisyen deja fè nou mache nan ret tann mirak, nan yon espwa ke nou pa wè, paske espwa li pa chita sou anyen. Yo di nou ret tann Biden, Biden pral bay amnisti. E si kounye a, mezanmi, sou Trump la, jan w wè nèg yo ye la, pou n ap tann ankò. Ebyen, si yon moun ap tann kounye a la, pandan ke moun nan pa fè anyen, e m kapab di, a, nou gen madichon dèyè nou vre. M pa bezwen di okenn bagay ankò. Antouka, m pral pataje kèk bagay avèk nou ki pase nan wikenn sa, soti vandredi pou rive jodi a. Vandredi, genyen yon memo, genyen yon memorandòm, genyen yon fèy papye ke yo voye, ke Sekretè Deta Sekirite Lèzetazini an, li menm li voye bay moun ki ap tande ka yo. Yo rele sa yo field officer, ofisye imigrasyon ki pral tande ka, kit ka imigrasyon ki an kou, kit sa k ap vini. So, kounye a gen yon bagay, se avoka yo ap pale ki nan memo a ki di ke depi yon moun kounye a li ranpli pou yon benefis kèlkonk, si imigrasyon pa bay benefis la, e imigrasyon pral mete moun sa yo kounye a nan kategori moun ki dwe al wè jij yo, ok? So, gen anpil nan nou, espesyalman nou menm ki te rantre nan Biden yo, ki pase pa avyon, ki pa t nan bagay al wè jij, men kounye a, si w ranpli pou yon fòm kèlkonk, e fòm nan. li pa rive jwenn approval e yo di, avoka yo entèprete sa ke kounye a la yo pral bay sa yo rele NTA, Notice to Appear. Anpil moun deyò a ki te pase sou fwontyè la, yo tout yo gentan genyen NTA, se sa k fè yo genyen randevou pou y al wè jij. Men yon lòt bagay ankò, avoka yo ap pale, y ap di kounye a la, si bagay la rete jan sou liy ke nèg yo fè memo sa soti a, yon moun ki ranpli pou l vin sitwayen ameriken sou Trump, e pou yon rezon oubyen pou yon lòt, moun nan li menm li pa jwenn benefis sitwayen ameriken sa, yo di kounye a yo pral voye l devan yon jij pou jij la li menm li vin, kòm m te ka di, tranche sitiyasyon. Donk se sa fè m di nou, evantyèlman, si w gen yon papye ke w pral ranpli nan imigrasyon, fòk ou ta genyen sa nan tèt, ke ou dwe fè yon moun ki enbi, ki genyen aksè, ki genyen konesans legal Ozetazini pou ta ede w ladan l. Kounye a, gen yon seri de bagay m pral ede nou kounye a pou nou konprann nan sa k pase la yo. So, nou tande pale de aplikasyon CBP Home. Ok, nou tout nou te konnen sa k rele CBP One. Men kounye a, gen yon lòt ki soti jodi a ki rele CBP Home, ki vle di, m te ka tradui l konsa, CBP al lakay ou. Konnen te genyen CBP One ki te ba w abilite pou w rantre isi, men kounye a gen yon lòt yo pale ki soti jodi a, e pa yo pale non. Gen yon lòt ke gouvènman an li menm li fè soti kote ke li chanje CBP One lan a CBP Home. E kisa CBP Home lan li menm li ta vle moun fè? So, dapre sa yo di, dapre sa ki di la, ok? Dapre sa ki di la, jodi a la, gade byen. Jodi a la, sekretè sekirite piblik Lèzetazini an, manmzèl yo rele li Kristi Noem, li anonse ke depatman l ap dirije a lanse yon aplikasyon ki rele CBP Home avèk yon opsyon pou moun depòte pwòp tèt pa yo. E ki moun yo di pou rantre ladan l pou yo depòte pwòp tèt pa yo? Se moun yo rele la etranje ki ilegal nan peyi a. Bon, kounye a la, etranje ki ilegal Ozetazini kounye a la, se yon bagay ki flou, ok? M deja di nou sa. Yo poko fin defini nèt ki etranje ki ilegal Ozetazini. M kapab di w, nan tèt pa yo, jan yo entèprete l, tout moun ki te antre nan CBP One nan, pou yo menm tout moun sa yo, yo ilegal. Vin ajoute sou tout lòt moun ki te la anvan ki te ilegal yo, tout etranje ki te la anvan ki ilegal. Kounye a la, nan sa m sot ap pataje avèk nou la, tout etranje ki nan peyi a ki ilegal. Kounye a la, yo di etranje sa yo ta dwe itilize aplikasyon ke yo rele CBP Home Mobile a nan telefòn yo pou yo voye entansyon yo ale ke yo vle kite, pou yo vle kite Lèzetazini, pou moutre entansyon yo pou yo kite Lèzetazini. E sa, nan menm paj gouvènman an, yo ba w, m gade si m te ka fè l vin pi gwo. M gade. Yo la, yo moutre yon foto kòman aplikasyon sa li menm li pral ye pou moun k ap moute sou li yo. Gon kote k ap di verifye ke w ap kite, verifye tout, gade tout lè ke w te kite, etsetera. E kounye a la, voye entansyon ou ale ke ou pral kite peyi a. Donk, se prèske yon menm vèsyon de aplikasyon CBP One lan, men kounye a la, te genyen CBP One pou te rantre Ozetazini. Kounye a genyen CBP Home pou kite Lèzetazini. E yo di se moun ki ilegal nan peyi a, ki dwe ale al depòte pwòp tèt pa yo. Kòm mwen di w, nou menm si nou gen entansyon, paske yo di la, m gade ankò, avan m di nou sa m ta pral di nou an, la, m panse n ap ka wè li. Depòte tèt nou an, se fason ki pi vit pou etranje ki ilegal yo fè l, pou yo kapab preserving law enforcement resources. Fason sa a, l ap ede pou nou pa itilize yon pakèt polis resous pou fè w kite peyi a. E yo di not only, bagay sa a li pa sèlman yon fason ki chaje avèk sekirite ladan li, men l ap ede nou ekonomize lajan. E menm kote a tou, se yon bagay ki vrèman bon pou CBP avèk ICE, e pou l ede nou pa itilize tout resous ke nou genyen. Si moun nan ta moute pou moun nan itilize aplikasyon sa a, yo vle di ke ap gen mwens resous ke yo itilize, ni nan CBP, ni nan gad fwontyè yo, ni nan moun polis imigrasyon yo, sa yo rele ICE. E kounye a la, l ap ba yo abilite pou yo prete tout atansyon yo a etranje kriminèl ki Ozetazini. Wè? So, sa aplikasyon di. Se sa gouvènman an di jodi a la. Yo di moun ki pote tèt yo ale, l ap ede gouvènman an fè ekonomi lajan, l ap yon fason ki pi fasil, san pwoblèm. E l ap ede resous ki la yo, kit o nivo de gad fwontyè yo oubyen o nivo de polis imigrasyon yo, pou yo kapab prete plis atansyon, pou yo kapab mete tout efò yo kounye a la, pou yo depòte, pou yo ale dèyè moun ki etranje ilegal, ki kriminèl Ozetazini. Yo di la, lè moun nan itilize fason sa a pou yo depòte pwòp tèt yo, li fè pati de 200 milyon dola kanpay pou ankouraje. This self-deportation function is part of a larger $200 million of international ad campaign encouraging illegal aliens to stay out and leave now. Ok, so li di aplikasyon sa, si yo itilize li, li vin rantre nan yon gwo kanpay ke y ap fè kounye a la pou mande moun ki ilegal yo, etranje ki ilegal yo, pou yo rete andeyò peyi a e pou kite peyi a kounye a la. Donk kounye a, yo di genyen yon kanpay, e sa m vin wè la, yo di genyen yon kanpay ke gouvènman ap fè tou, kote ke nan kanpay sa, m pa konnen si nou gentan wè kanpay sa ke y ap fè a, kote ke yo petèt nan videyo oubyen nan radyo, y ap di moun pou moun nan rete andeyò Lèzetazini, kite Lèzetazini kounye a la. E yo di kanpay sa a, li koute gouvènman an 200 milyon dola. E menm kote a tou, yo di CBP One nan, li menm, li otomatikman vini yon lòt bagay. So, kounye a, si w te genyen CBP One sou telefòn ou, kounye a w ap wè l vini CBP Home. CBP One ki te pèmèt moun rantre Ozetazini, kounye a li vini CBP Home ki ankouraje moun pou yo retounen lakay yo. E yo di aplikasyon sa li la kounye a la, moun kapab ale sou Android ansanm avèk Apple Store yo pou yo download li. Bon, kounye a la, si yon moun ta gen nan tèt yo pou yo fè sa, mwen menm sèl konsèy m ta ba nou, fòk nou ta jwenn avèk yon avoka. Paske genyen nan nouvèl ki te soti nan semèn sa, se depi vandredi a pandan wikenn nan, nouvèl yo di ke si yon moun ta itilize metòd sa, moun nan ap ka retounen Ozetazini. E si yo kite se gouvènman an ki depòte yo, moun sa pap janm kapab retounen Ozetazini. Si pa aza ou ta gen nan tèt ou pou ta itilize aplikasyon sa, fòk ou ta mande yon avoka kòman w ap ka retounen Ozetazini e kilè, konbyen tan pou w ta ret tann andeyò dèzetazini anvan w kapab retounen nan peyi sa. Donk fòk nou enbi, fòk nou konnen byen kisa k ap fèt avèk enfòmasyon sa ke gouvènman an li menm li fè soti a. Gen yon lòt bagay m ta renmen pataje avèk nou ki soti nan wikenn nan tou. E se nominasyon yon moun kounye a, m gade si m ka mete l sou ekran an. M gade si m ka, kamera, ok, la, ok. So, genyen yon moun ke yo vin mete nan yon djòb. Gen 2 moun pratikman yo mete. Yo mete yon nèg ki rele Todd Lyons avèk yon lòt moun ankò. M ap gade si m wè non li li menm. Manmzèl li rele Madison D. Sheehan. So, Todd Lyons lan, kounye a li vini direktè ICE, ki se lapolis imigrasyon pou kounye a. E dam sa li menm li vini asistan li. Donk, anpil moun ap di sa yo te panse yo te ka fè a, jan yo te panse yo te ka arimen moun epi tou depòte moun nan, sa pa fin mache nèt. Antwòt menm gen anpil avoka ki di sou Biden te gen 57 mil moun ke yo te konn depòte chak mwa. E kounye a sou Trump, depi Trump vini an la, si bagay la kontinye konsa, se 40 mil moun y ap depòte pa mwa. Donk, lè yo wè estatistik sa, lè yo wè ke yo dèyè Biden, yo pa kontan. Kounye a y ap nonmen yon seri de moun pou ki ede yo akselere travay ke yo di pèp ameriken an ba yo pou yo fè. Donk, se sa m te vle pataje avèk nou jodi a. M te vle pataje avèk nou de bagay ki gen a wè avèk yon videyo m te mete sou entènèt la kote m te mande nou kòman nou ye. Nou te di nou chaje avèk strès. M te di nou piga nou strese. Dezyèm nan, m te pataje avèk nou yon update, yon mizajou ki fèt nan aplikasyon CBP One nan. Li pa CBP One ankò, li se CBP Home, e gouvènman an pale moun ki etranje, ki ilegal yo, pou yo ale sou li, pou yo ale depòte pwòp tèt pa yo, oubyen mete entansyon, fè entansyon, fè menm demand de depòte pwòp tèt pa yo a. E dènye bagay m pataje avèk nou, se sa ki gen a wè avèk ICE, kote ke yo nome yon nouvo direktè, menm lè se yon direktè a lenterim, e yo nome yon asistan direktè. Kèlkeswa sikonstans ki ap pase a, nou dwe kontinye rete avèk tèt nou dwèt, nou dwe konnen sa, tout sa avoka yo di nou pou nou fè. E gen youn nan gwo zam yo di pou nou itilize, kèlkeswa nan sikonstans kote ke nou ta rive an kontak avèk ICE, oubyen an kontak avèk yon polisye imigrasyon ki pa ICE, men ki se yon manm DHS, ki se Depatman Homeland Security. Si w ta rive an kontak avèk yo, ou gen dwa pou rete silans, e se pi gwo zam sa a ke anpil avoka di nou ke nou dwe itilize. Ke Bondye beni chak grenn nan nou, ke li konprann sa, ke nou konprann, ke li ede nou konprann sa m te pataje avèk nou jodi a. E ke nou gen viktwa sou enfòmasyon ke nou resevwa, kit li se enfòmasyon ke nou renmen, kit li se enfòmasyon ke nou pa renmen. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.